materyèl sa yo a la pou chak moun ki gen nesesite pou yonn, pou chak moun chwazi yonn. Oke, kesyon m ta poze w, konbyen nan yo k ap rete moun p ap pran? Konbyen k ap rete moun p ap pran nan sis materyèl sa yo? E gen yon pèsòn pami yo, pami sis materyèl, men nou voye senk. Pami sis la, gen yon pèsòn. Men kiyès nan yo, konbyen nan yo k ap rete moun p ap pran? Repons, sa se yon kesyon m poze w. Konbyen nan sis materyèl sa yo k ap rete moun p ap pran, moun ap refize pran? Oubyen kapon lou moun p ap pran? Ou èske moun ap pran tout? Y ap pran tout. Èske pa gen moun ki wè gen youn nan yo menm pa gen k ap rete? Èske moun ap pran tout? Oke. Rèd bon. Oke. Gen yon moun ki di y ap pran tout. Se byen. Y ap pran tout. Men repons m ap ba w gen k ap rete. Si w ta mete Jezi pami tout materyèl sa yo, chan an di, mwen pito gen Jezi pase pi bèl kay. Pase m ta gen, paske m ta gen renome. Paske tout bagay, men si w ta mete Jezi pami tout materyèl sa yo pou lèzòm vin pran, Jezi ap rete. Amen. Lè moun vin pran yon bèl kay, pase daprè bèl kay, pou ta mete Jezi kanpe la kon bèl kay, monchè moun ki ta met men sou Jezi a, kiyès li ye? Monchè fò li ta fò nèt nan Bondye wi. Amen. Lè pou moun pran yon batiman k ap vwayaje nan lamè, pou se Jezi li ta met men sou li, Monchè sa difisil. E menm si l pran Jezi, l ap kenbe papye batiman an. Moun ki pran kay la, l ap kenbe papye kay la. Men Jezi gen pou tonbe nan men moun nan kanmenm. Gon lè l ap rive, l ap tonbe. Kon mizè kon mizè rantre Jezi ap sot tonbe. Yon paspò ak tout viza pou vwayaje nan gran peyi Jezi pou yon moun ta kenbe pase l, l ap lage. Ou ta jwenn yon elikoptè mezanmi! A ke vye ti Jezi pou ta mete ansanm la, pou ta gon sitwayen la ki bezwen elikoptè, epi pou se Jezi sa pou frape, kote l pral ateri? Mesaj. Kote l pral ateri? Jezikri ka pral fè moun, ka pral fè moun soufri, travay grangou. A pou travay anba lapli si w renmen l hein pou w rete san bèl kay si w renmen l menm si w pa gen bèl kay pou w ap bay glwa. Atò pou yon moun ta bay pran vye ti Jezi pou l ta kite yon bèl kay bon menm Niko sa si w mete ak Jezi gen moun k ap pi pito pran l pase Jezi. Se vre. Pase si rive se la l ap ka ok. Men yon elikoptè atche. Bon menm si w te reyini, se te yon kantite pastè menm ou te reyini, ou ka fasil jwenn yon pastè pran Jezi, monchè li gon degre rive l ap lage. Pase bagay la pote Jezi pa dou apa. Chay sa. Men yon elikoptè, a monchè. Mezanmi. Se pa fasil. Ebyen maten an, ann al nan lekti nou te fè a. Amen. M te ba w sa kòm yon kesyon. Moun ki te di y ap pran tout la, se byen nan konpreyasyon w, men gen yonn y ap manke pran. Menm si yo pran l, l ap lage ankò. Ou konprann? Y ap lage ankò. Paske e pa fasil pou yon moun nan danje l ap kouri pou l pran Jezi kou atè. E pa fasil. Men l ap pran papye kay la fasil. Papye batiman l ap gentan pran. Men Jezi. Jan y lou, moun ap kouri ka gentan pran. Ah! Bon, moun te dwe rive jan Jezi pa gen valè devan lèzòm, anpi e li pou lèzòm te pran kou ake. E pa fasil. Bon, w ap jwenn kèk moun pran, men li pa piblik, e pa vre? Paske w jwenn tout, anpil moun k anndan legliz ki la menm, k ap di Jezi, Jezi, anpi e nan bouch yo di l. Lè w al gade nan fon kè yo, Jezi absan. E lòt bagay ou jwenn. Men, moun Bondye pa fasil. Ann al nan premye. Vèsè a, 1 Korentyen chapit, apôtre Paul ki t ap fòme moun Korent yo konsa. Nan 1 Korentyen chapit premye vèsè 26. Konprann? E lè li t ap pale konsa avè moun Korent yo, li t ap fè yo konnen anpil bagay. Wè. Li t ap fè yo konnen anpil bagay. Li t ap di yo, Koulye a, frè m yo, Chonje kote Bondye te pran nou lè li te rele nou. Chonje! Sa di, li di w se pa anpil moun. Mache ede nou, ede nou. Ede nou ak premye vèsè a. Chonje kote Bondye. Paske toutotan w travay li bon tou. Chonje kote Bondye te pran nou. Kounye a, frè m yo, sonje ki kalite moun nou te ye lè Bondye te rele nou. Frè m yo, sonje, sa e moun Korent yo. Men se pa moun Korent ankò, se sèk alasous, se legliz Bon Esperans. Chonje kote Bondye te pran nou lè l te rele nou, lè l t apenn rele nou an. Lè Jezi t apenn, Bondye te apenn rele nou, chonje kote l te pran w. Chonje, sa di jodi a ou dwe genyen yon, ou dwe gen yon mach, yon konduit avèk yon moun ki kite, ki vini. Sa di, ki sòti nan mond lan, Bondye te pran w nan mond lan, piske ou vini nan limyè, ebyen se pou w gen tout konviksyon, fè tout bagay tankou moun k ap viv gwo lajounen, tankou moun fè tout bagay avèk gwo limyè, pa fè anyen nan fènwa. Se sa apot Pòl ap di pèp la, pèp Korent. Chonje kote Bondye te pran nou. Chonje! Ou mèt kontinye. Pa gen anpil nan nou ki gen bon konprann, dapre sa lezòm rele bon konprann, pa gen anpil gran nèg ni anpil moun gran fanmi. Li di w, dapre lapawòl de Dye, apot Pòl di moun Korent yo, jodi a, Bib la fè nou konnen, dapre lapawòl de Dye, pa gen anpil moun ki gen bon konprann. Sa lèzòm ap rele bon konprann nan, pa gen bon konprann lèzòm ap pale a, se pa li Bib ap pale la a. Bon konprann lèzòm gen an, se pa li menm ki rele bon konprann nan Bib la. Lèzòm gen bon konprann, li kapab fè yon machin, yon machin ki ap kouri, ki moun ki fè l? Lèzòm. Yon bato k ap vwayaje nan lanmè, se kreyati a k fè l, e pa Bondye ki fè l voye l. Yon kannòt ou wè k ap pran moun ale vini, se lèzòm ki fè ak bwa, sa rele bon konprann. Sa se bon konprann lèzòm. E sa, kalite bon konprann Bib la ap di a, se yon lòt bagay. Lèzòm gen bon konprann sa a, men sa pa ka mennen yo nan lavi etènèl. Gen anpil bagay ou ka fè jodi a materyèlman, men sa p ap mennen w nan lavi etènèl, ou bezwen kwè nan Jezi pou w kapab al nan lavi etènèl. Li di w pa gen gran nèg, pa gen anpil moun ki gen bon konprann, pa gen gran fanmi nan zafè bon konprann. Menm si ou gen bon konprann, ou gran nèg, ou fèt nan gran fanmi, si w pa vin kwè nan Jezi, ebyen, nan wayòm Bondye a, w ap fè zewo. Konprann ki mesaj w ap tande jodi a. Gran fanmi ke w fèt la, tèmine inivèsite ou fèt deja a, sa se bon, ou gen anpil konesans. Men, pou w ale nan lavi etènèl, kisa w bezwen fè? Ou bezwen kwè nan Jezi. Ou bezwen travay byen apre w fin kwè pou senbolize ou se moun Bondye. Ou bezwen mache tankou kretyen, tankou moun ki kwè, paske Bib la di w konsa, premyè lekti vèsè 26 la, li di w konsa, chonje kote Bondye te pran w. Bon, ou soti nan monn nan, Bondye pran w nan yon monn ki te nwa, ki gen movèz odè. Bondye pran w nan yon monn kote y ap touye moun, kote yon pakèt bagay mal ap fèt. Kounye a, li rale w vin nan limyè, malgre w nan limyè a, ou toujgen yon seri de bagay w ap fè, ou te kite dèyè toujou. Gen anpil bagay kretyen ap fè jodi a, yo te kite l dèyè. Yo soti pami l lontan. Gen anpil fatra kretyen ap pran, mete lakay li, ap pran met nan pòch li, ap pran e pou l sèvi avè l, li te kite l dèyè deja, pinga w pran l ankò. Paske Bib la meprize moun k ap retounen pran sa l te kite, li senbolize w avèk yon bèt ki degize anpil sou latè. Atansyon, pa fè bagay konsa tande. Bib la di chonje kote Bondye te pran w. Men nan yon fason, se tankou wè, e ti madmwazèl ki t ap danse la a, petèt li chonje kote Bondye te pran l. Kounye a, jiska Bondye rann kò a pa malad, kò a vin pi bèl, l ap bay Bondye glwa ak tout kè l. Ke Bondye beni w. Kenbe fèm. Depi e Bondye w ap bay glwa nan fon kè w. Depi nan fon kè w, sa w ap fè la a, se nan kè w li ye, w ap pral vin pi gran. Ou wè gwosè w. Kounye a, ap rele w sexy. Avan w mouri, w ap vin yon gwo limenna. Paske w ap bay Bondye glwa ak tout kè w. Wè. Oke, pa gen gran fanmi, pa gen gran nèg la, atansyon. Pa pran pòz. Nan pawòl Bondye, pi gran nèg, pi gran fanmi, se moun ki kwè, ki ap fè travay Bondye mande pou fè. An nou kontinye, madanm, ma sè. Se konsa, Bondye chwazi moun lezòm konsidere tankou moun sòt pou l fè moun ki gen bon konprann yo wont. Kanpe la, madanm. Èske w tande? Lèzòm meprize yon seri de moun. Koute mesaj sa a pou pran otorite w nan levanjil, tande. Maten an, si w vini la, an nou pran egzanp la. Si w vini legliz la la maten an, sèlman legliz la toujou onore kèlkeswa moun ki rantre la. Pastè a toujou met apa chan pou onore moun ki vini legliz la. Men a sipoze ou ta rantre lan nenpòt legliz, ou ta wè swa ou soti swa yon ti zòn oubyen nan fanmi ou fèt la, oubyen ou ta wè yon ti jan enprezantab, yon fason ou ta wè yo konsidere w yon ti jan bay, gade pran otorite w. Se ou menm. Pafwa tout moun ki konsidere w konsa, se gran pechè yo ye. Bondye beni w. Amen. Yo pa anyen. Men se ou menm, Bondye chwazi w pami yo. Amen. Ou menm yo meprize a, Bondye chwazi w pami yo pou l fè moun ki meprize w yo wont. Amen. Gen degre Bondye pral mete w kanpe, yo pap ka kanpe la. Paske premyèman, Bondye renmen w. Bondye chwazi w. Kòman w wè lè bon, lè yon nonm se yon gran sitwayen, la li nan fanmi moun ki mizerab, li chwazi yon fi nan moun mizerab la, li marye avè l. Men li se yon gran sitwayen, yon nèg k ap vwayaje nan kèlke peyi. Epi kèlke tan apre, kèlke tan apre, moun sa li te chwazi nan fanmi mizerab la, depi l vin ap viv bò kote mesye sa a, li vin chanje yon lòt fòm. Ata kèk lòt moun nan fanmi lan kòmanse ap vwayaje. Se vre. Paske gon sitwayen ki fè yon chwa la. Amen. Ebyen ou menm, piske ou menm ou wè ki konsa pami pèp la ki meprize, pèp la meprize w, pèp la gon ti jan konsidere w pou yon fanmi ki raz, pèp la gon ti jan konsidere w swa paske w pa fè gwo klas, osinon paske yo tèmine, ou ta wè kèk moun ki tèmine inivèsite deja meprize w, di w pa gen konesans, sa w konnen, gade, pran otorite w, depi w kwè nan Jezi, ou mèt pran pòz gwo moun ou nan Bondye. Yes! Li pa anyen! Amen. Se pou w gade yon moun ki tèmine inivèsite, si l ap bwode devan w, pinga w abese devan l pou sa l konnen an. Li menm, li gon vye ti konesans mizerab sou tè a. Yes! Men ou menm, lè w al nan lavi etènèl, atè a l ap rete. Yes! Konbyen inivèsitè k ap al nan lanfè? Konbyen moun ki sot nan etid k ap al nan lanfè? Sa di k pa sèvi byen ak etid yo a, ki pa sèvi Bondye avè etid yo a. Konbyen? Bon, si gen kèk etidyan la, Amen, amen. Pa tèlman santi w etone non. Nou di w moun ki sèvi konsa. Amen. Depi kèlkeswa bon konesans ou gen materyèlman an, se bagay materyèl w ap pwodui, men w pa ka touche lavi etènèl. Non. Bon, ann al nan lojik. Rele yon moun ki tèmine inivèsite l la. Depi l pa te fè kou Labib, rele l vin fè l bay yon mesaj la pou ou. Li pa kapab. Ki sòt de mesaj l ap ba w? L ap ba w yon mesaj daprè li menm, li te fè konbyen etap etidye, kounye a li gen konbyen diplòm li pou l vwayaje. Nenpòt moun ki bezwen pran yon ran sosyal, materyèlman vin jwenn mwen. Egzak. M ka mete w nan djò. Men pa gen anyen ankò. Espirityèlman se zewo l ye. Yes. Men òm ki meprize a, li ka mennen l nan lavi etènèl. Amen. Ou menm pran fòm ou nan levanjil. Amen. Gen kèk pafwa moun w ap mache an feblès, ou tou prèt pou tonbe, ou gon jan ap mache tèt atè. Gen de lè bon pou plis konprann, gen de lè Bondye te pran w nan bagay mond lan, li rantre w nan limyè. Lè w ap soti deyò, ou s on manm legliz, kisa w pran mete sou ou? Pafwa s on vye ti rad ale mond. Gade moun meprize tèt ou. On gwo levanjil tankou e ou. On gwo levanjil tankou e ou menm. Epi ou mete w ak lemond, ou mete kòmsi ke ou pi mal ke lemond konsa. Bondye te pran w nan mond lan deja. Pinga w fè sa. Amen. Lè ou menm antake madmwazèl w ap soti, ou s on manm legliz, ou di frè w la prete m pantalon w lan, se li w mete, ou pran lari, ou meprize sa Bondye te fè pou ou a. Amen. Bondye te pran w nan eta sa a deja, abiman an pa pou ou, Bondye beni w. Se pou chwazi bagay ki bon pou fè. Bondye chwazi moun lèzòm meprize, lèzòm pa konsidere, pou l fè tout gran nèg ki meprize yo wont. Gade, lè Bondye abiye yon moun li te pran. Lè Bondye pran yon moun ki te mizerab, lè w gade, tankou w wè, lè w pran egzanp tankou ti David. Lè yo te mande papa mesye yo yon nonm pou l kapab fè wa, e li te wont bay ti David. Men apre ti David te vin wa, èske tout fanmiy lan, èske li pa t kouvri tout fanmiy lan? Amen. Jodi a, Ann gade byen. Si jodi a, chonje m di w, si yo ta mete Jezi la ak anpil bagay materyèl, monchè, anpil tan pou moun pran Jezi kou ale. Hein? Si te Jezi yon moun gen, ou mèt mete alin valè, pa gen moun k ap pran l. Ou mèt sere tout bagay, men Jezi ou pa bezwen sere l. Gade, mache nan mond lan tou sove, pase ou se youn ki kwè. Devan tout gran nèg, pran pòz ou. Mete bon jan ti kostim ou gen an, rantre pami yo. Preche yo levanjil. Pinga w gade vye machin yo gen. Pinga w gade vye viza yo gen pou di m twò mizerab. M pa k rantre lakay sitwayen an preche. Li poko gen levanjil, ou mèt ay bay levanjil. Fatra. Lè li rive si li pa vle tande w, li twò gran nèg, ou mèt kanpe bay mesaj la devan pòtal li deyò a, di si w pa kwè nan Jezi, ou manke yon bagay. Amen. Konprann? Jodi a, lè yon mesaje ap rantre yon kote, pa gen moun ki onore prezans li. Si yon mesaje ta ap soti ap rantre yon kote, pa gen bèl antre k ap fèt. E vre. Men si te yon prezidan, si te yon senatè, E vre. tout moun ap mete chanje rido, mete bèl antre lakay yo, fè dekorasyon. Men, lè se moun Bondye, a, bon, menm vizite menm, e pa fasil. E kèk moun. An nou kontinye, madanm. An nou kontinye. Lezòm konsidere, li chwazi tout lezòm konsidere tankou moun ki fèb pou l fè gran nèg yo wont. Èske w tande? Li chwazi moun lèzòm konsidere, sa ka di, li chwazi moun lèzòm konsidere tankou moun ki fèb, paske w konnen malere pa gen valè devan gran nèg. Atis la di w, lè w malere, ou fè respè w, men lè w gran nèg, ou gen respè. Ou jwenn lè yon moun gran nèg, tout moun respekte l, se yon gran sitwayen. Men moun ki kwè nan Jezi, se pe moun ki gen respè pou li. Men, tout moun gran nèg meprize, ki fèb, ki pa gen anpil byen, ki mizerab, Bondye chwazi yo pou l kenbe yo pou l fè gran nèg yo wont. Amen. Jodi a lè w ap mache a pye, lè w wè sitwayen an pase sou machin nan, pinga w ap mande l wout. Non. Ou pa ka moun Bondye pou w ap mande moun wout. A kounye a pou m sou wout la, pou m wè moun ap vin a machin ay, epi pou m ap mande w wout. Non. M ap fè djòb sa. Si w pran m mare. Si se okazyon m bezwen, e bon menm menm si m gade pou taksi ou gen, m p ap mande w pou pote m, paske machin prive w gen. Pinga w ap abese devan moun ki gen mwayen ap mande. Non! Nèg la pase sou moto l, depi laba ou kanpe w ap kontwole vini. E non, atansyon, atansyon, kretyen, kretyen, kretyen. Derape, derape w. Si bezwen w ap kanpe devan. Lè rive devan li kanpe, sa di l ap tann ou. Men pinga w adrese l. Eskize m wi. Si gen kèk moun la, sa di ke dwa sitwayen moun dwe reklame devan lemonn. Pase ou menm se yonn Bondye ap pran pami yo pou fè yo wont. Jodi a ou menm li meprize paske l gen machin nan, demen si Bondye pa gentan ba w machin men w ap benefisye lavi etènèl. Lè l ap pini paske li te mal aji ak byen l yo, ou menm lè sa a ou nan lavi etènèl la w ap pini. Ou kwè w konprann ki kote w ye jodi a? Amen. Jodi a lèzòm ap meprize tèt li paske l pa gen mwayen. Pinga w ap plenyen devan moun ki rich yo, paske ou menm Bondye chwazi pou pran w pami yo. Bon, wè, Bondye chwazi pou pran w pami moun yo. Ou wè si w prete lajan yon moun ki gen kòb pase w, lè li rive w mèt gon papye tè bon moun kenbe, jwenn kòb la pote bay. Pou li pa pale mal ou antanke kretyen. Paske ou konnen Bondye chwazi w pami pou fè yo wont. Se pou w konn valè w de lan monn sa a. Pinga w ap mache tèt bese tande. Paske moun ki moun Bondye se gwo moun yo ye. Bondye chwazi yo pou gwo moun. Bondye chwazi moun lèzòm e gran nèg konsidere pou fè gran nèg yo wont. Oh oh. Atò jodi a ou sou wout la, ou wè yon nèg ap pase ak machin ay. Bon pafwa e pa menm moun ki kwè, pafwa se yon bòkò oubyen se yon misik. Epi w ap mande woulib, ala desepsyon ou fè tèt ou. Non monchè, pa fè sa. Pa fè sa! Pase moun ki kwè yo se gwo moun. An nou kontinye, an nou kontinye, pase gen kèk pawòl la n ap bezwen di, an nou kontinye. Li chwazi moun lezòm gade pou anyen. Oh, tande! Moun yo meprize, moun ki pa menm egziste pou yo, pou li te ka. Tankou madanm, si w vle fè ti chita, ou ka fè ti chita. Li chwazi moun lèzòm gade pou anyen. Ay, gen moun lèzòm p ap nonmen non. Gen yo pa nonmen non nan peyi a, non. Se vre. Bon, gen moun ki ka menm, m pa di legliz sa, men gen moun ki ka nan legliz, menm non yo p ap nonmen non. Sa di nan tout deba, moun sa yo p ap nonmen non, fasil. Lè bidjè ap fèt, tèlke gen moun nan fanmi, kèlkeswa bidjè ap fèt, yo p ap rele misye nan anyen. Ki ran sosyal li? Ki ran sosyal li? Gade, gen moun, se swadizan di fèt nan fanmi nan. Konprann? Gen moun se swadizan di se nan legliz la i mache. Se vre. Nou pa fikse je nou sou pyès legliz, men nou di nan legliz. Se sa. Gen moun se swadizan di pami gran sitwayen yo, men i pa nome nan anyen. Gen moun menm telefòn yo p ap pran avè l. Èske li jis pami yo? Lè gran sitwayen, moun relasyon sa yo, moun ki gen viza pou vwayaje nan kèlke peyi sa a. Hein? Atò kounye a la, yon moun ki pa ejiste menm, ki moun k ap nan gran peyi ke m ti fanmi ay ap rele l pou bay telefòn pou pran pawòl avè l? E fasil, ki relasyon an? Bon, fasil mande sitwayen pa entèl la. Sa di mande si bon kòm wi la. E vre. E pafwa pòdyab pawòl li pa menm tèm, li pa menm ka konjige vèb lè l ap pale. Ki moun k ap pale avè l? Bondye chwazi pran moun sa a. Alelouya. Mezanmi, si ou se yonn konsa, w konn valè w. Premyèman, li gon bagay pou fè. Kisa l ye? Kwè nan Kris la. Amen. Dapre chan nou te sot chante a, chèche gen Jezi nan lavi w pase tout bagay. Amen. Wè, pinga w ap tire tèt w tou sent lajounen, ou pa ka bay pawòl la, ou pa ka priye a pèsòn tèlman ou chaje. Non monchè. Mwen pito gen Jezi. Pase tout bagay. Sa son pwoblèm. Jan gen bèl bagay nan monn sa. Ki moun ki wè Jezi? Ay. Monchè chan sa pi fò chante nan bouch tande. Ay pi fò chante nan bouch. Dè le kòmansman. Nan bouch. Atò kounye a bon nou pran egzanp. Yon nonm te mèt byen nesesite yon bib. Ok. Ou pran bib sa ou met atè a. Ou pran yon 1000 goud, oubyen bon nou prale, ou pran 1000 dola ou met ak bib la la. Kite bib la, pran 1000 dola. Monchè, yon nonm ki gon vrè nesesite. Monchè, ah! Ou pran pyano sa tou ou mete. Ok. Ou pran bèl telefòn ou mete la. Men bib la la. Monchè, yon nonm ki pa janm gen bib. Ah! Ki bezwen bib. Pou wè y rive, ou ta di, pou se, bon, annikman, bon, pou se li ki ta vin pran premye menm, ou ta di, premyèman, entèl, men li gen nesesite yon bib, ou pa konn sa, vin pran premye. Atò pou wè y pran bib la la avè, a monchè. Men se la m ap di w la. Alò, pi vini pami tout bagay yo, pou se bib sa y pran. Monchè sa pa fasil. Non. Ah! Li pa fasil. E Bib la se la parole de Dieu. E se li k ap grandi w. Sa k fè m kab di w pawòl sa e paske m ouvè Bib la. Amen. Hein? Kounye a Bib la fè m konnen, kèlkeswa jan m mizerab nan monn sa materyèlman m pa gen moun m ap krent. Yes. Si m rive lakay yon moun, kèlkeswa ou te lan kay konbyen tan lan tou. Pase lè yon moun lan kay konbyen tan, pafwa pou w jwenn li, se anpil mesajè k pou fè w jwenn li. Èske ou ka rive lakay yon moun pou w pran dezyèm plan, dezyèm mach, twazyèm mach pou w ap moute pou w jwenn li? Mesajè k pou fè w jwenn li. Menm si konsa. Bon, selon ou menm, i ka, mesaje yo ka di entèl pa la. Sa pi fav entèl. Li sispèk son ti kòb ou bezwen prete, yon pwoblèm ou ka esplike. Hein? Menm si sa, konsidere tèt ou, e ou gen plis valè pase l nan monn sa. Amen. Li gen valè materyèlman, ou pa gen. Men an espirityèl, misye pa anyen, tande. Gade. Pran pòz ou, pran pòz gwo levanjil la. Lèzòm pran pòz timoun pwòp nan levanjil. Amen. Nan monn sa, li lè pou lèzòm pran pòz gran sitwayen pami lemonn. Yes. Se pou pran pòz gran sitwayen. Menm si ou pa t al nan inivèsite, menm si ou pa t fè yon bon lekòl, Menm si w pa ka vwayaje. Ak Jezi. Menm si w pa gen anpil bèt. Ak Jezi. Ou pa menm ka fè kay. Ak Jezi. Menm si e ti pyès kay w ap lwe. Ak Jezi. Menm si lè pou timoun yo al lekòl, ti pyès kay w ap lwe. Ak Jezi. Depi w nan Jezi, pinga w ap bese devan moun ki gen mwayen pa pase w. Amen. Wi. Gade. Vijaje sou sa ou ka fè. Pinga w ay vijaje bagay ou pa ka fè pou w ap ay desann ou devan lemonn. Si kounye a ou pa ka achte yon moto, ou kouri ou al achte yon moto kredi, talè ou pral desann ou devan moun sa yo n ap di a. Ou al achte yon machin kredi, talè ou pral desann devan moun sa yo meprize w la. Rete nan nimewo ou wè ou ka jere a. Yes! Epi pou dwa sitwayen w lan respekte. Ou p ap mache tèt bese. Pou levanjil ou a p ap meprize. Pase lèzòm renmen rale pòz sou moun. Bon. Men jodi a ou kontwole w byen. Bon, w konn se 1000 dola w ka fè, w al degaje w pou w dwe 3, 4 mil dola. W ap al bese devan moun konn sa. Pou w gen respè, degaje w. Si w ka fè 1000 dola, fè kredi pou 6, 700 dola, kite rezèv 300 dola. Amen. Sa rele respè. Men depi w fè plis ke ou, kounye a ou tounen timoun devan moun sa yo n ap di a. Amen. An nou kontinye, madanm. Rès vèsè a. Pase m vle di w rès kèk bagay ki rete. Konsa, pa gen moun ki ka fè grandizè devan Bondye. Pa gen moun ki ka fè grandizè devan Bondye. Kiyès moun sa a? Grandizè. Tout moun k ap fè grandizè ak sa yo ka fè nan monn sa ak bon konprann yo gen, se atè sa a yo ye. Atè sa a pou yo fè. Atè, atè sa a pou yo fè. Atè sa a, pinga w adore, ap bay bon, ap bay moun glwa, k ap jere latè. Jodi a, nou jwenn pifò gen ti levanjil sou latè, men pa gen gwo levanjil. Non. Pa gen gwo levanjil. Sa k fè sa, kwayans ou gen, ou pa bay valè. Yes, y ap mache mande. Ou pa bay enpòtans. Men jodi a, m ap di w, si jodi a, kote Bondye te pran w, ou refize konprann sa. Antanke yon moun ki fin batize, lè se yon pantalon k sou ou, èske w ka egzote moun antanke yon matmwazèl ou ye? Reponn kesyon sa a. Lè se yon pantalon k sou ou sou lari a, èske w ka egzote yon moun ki pa gen levanjil? Ou pa kapab. Lè se yon ti rad lemonn ki sou ou, yon ti rad sere kò, yon ti rad ou pa ka chita avè l, èske w ka anonse yon moun ki gen levanjil? Twòp moun dòmi, twòp moun dòmi, Satan fè anpil moun dòmi. Twòp moun dòmi. On jèn koral konsa pou ap dòmi nan mesaj. Hein? Mezanmi! Non! Veye kò nou. Paske w bezwen pran pòz gwo moun non. Pa gen moun ki ka fè grandizè devan Bondye. Jodi a, pran pòz ou. Gade. Piske w kwè nan Bondye, ou pi gwo moun, tande, ou pa gwo moun nan monn sa a, men nan espirityèl se ou. Se ou menm. Gade, jodi a, se pou gen kran. Se pou gen kran. Se pou viv pen ou genyen. Paske lè w rive pami lemonn, w al preche levanjil, Bib la fè w konnen, si l pa tande sa w ap di a, ou p ap pran pen nan men l. Si w rive pami moun, w ap preche levanjil yon gran nèg, li pa tande w, pinga w kite l peye okazyon pou ou. Hein? Atò kounye a, ou pote levanjil ba patwon, li pa tande w, epi li di w l ap voye depoze w. Non! Non! Pa desann tèt ou. M ap pran, m ap pran okazyon nan wout. Manti a pye w pral mache. Se pou demontre valè levanjil ou a se yon bagay ki fò. Konprann? W al preche gran sitwayen an levanjil, li pa tande w, menm si timoun yo te grangou, pinga w pran mamit mayi nan men l pou al ba timoun yo manje. Amen. Paske li meprize la parole de Dieu. Paske Bondye gen pen pou ba w. Bondye beni w. Si gon gran sitwayen la pètèt ki pa bay la parole de Dieu valè, e pa sa m vle di w. N ap pale w valè levanjil genyen. Kote Bondye di l ap pran moun ou meprize yo pou l fè yo kichòy. An nou kontinye madanm. Bondye mete nou ansanm ak Jezi Kris, li fè Kris la tounen bon konprann pou nou. Se Kris la ki fè Bondye fè nou gras, se li menm k ap fè nou viv apa pou Bondye, se li menm ki delivre nou. Ok. Se Bondye. ansanm ak Jezikri. Se Bondye ki fè, se Jezikri ki fè Bondye fè nou gras. Anpil fwa, Bondye te ka anboli nou ak dife, men Jezikri di, Papa, padone yo. Tann lè gon lè pou sa, padone yo. Yo gen pou chanje. Yo pase plis ke san koule pou chanjman, yo gen pou chanje, paske yo kwè. Yo gen pou chanje, pran pasyans. Èske w konprann? Li fè Kris la tounen bon konprann. Nenpòt moun ki kwè nan Jezi, li gen bon konprann. Ou pa wè moun ki byen kwè nan Jezi, li wont. Ki wont? Li wont fè bagay ki pa bon. Amen. Yon moun ki gen bon jan kwayans, lè l ap pale, li kontwole bouch li. Menm si w te gen kont avè l, li p ap repete nenpòt bagay. Depi moun nan kwè nan Jezi, menm si w wè yon moun t ap moute sou li mal, li bouch a li p ap repete nenpòt bagay. Pase li kwè nan Jezi, li gen bon konprann. Men yon moun ki pa kwè, lè l ouvè, ki vin legliz pou vini, vini, lè l ap pale, ouvè bouch li, di nenpòt bagay. Atansyon! Li fè Kris la tounen bon konprann pou nou. Se Bondye, li mete nou ansanm ak Jezikri. Se Jezikri ki fè Bondye fè nou gras. Epi, se sa tou k ap delivre nou. E se li tou ki delivre nou. M ta swete ou menm rete nan yon bon jan espri. Rete nan yon bon jan espri. An nou tèmine ak dènye vèsè a. Dènye vèsè a. Konsa, jan sa ekri nan liv la, Si yon moun vle fè lwanj tèt li, se pou l fè lwanj tèt li, men sa Bondye fè piti, nan sa Bondye fè piti. Si yon moun vle fè lwanj tèt li, li pa bon. Pinga pèsonn ap fè lwanj tèt li. Si jodi a m nan la parole de Dieu, m pa dwa pale konbyen kay mwen gen. M gen kay ki kote, m gen tè ki kote, m gen machin k ap travay ki kote, m dwe di sa anndan fanmiy mwen. Men pinga m kanpe nan piblik la m ap fè lè m vin m bay mesaj pou se sa m ap di. Mwen dwe fè lwanj tèt mwen, m dwe fè lwanj tèt mwen ak sa Bondye fè pou mwen. Pou m di si Bondye, si m pa t fè peche nan monn sa a, se paske Bondye fè m, Bondye chame m, Bondye beni w. Amen. Se pou m di, si m pa t danse yon seri de bagay, se paske Bondye voye Sentespri chame m. Amen. Se pou m di, si jodi a ou wè m konsidere w pou moun, se paske Bondye chame m. Amen. Se pou m di, si jodi a ou wè nonm p ap pouse bèt ale ban Mika, se paske Bondye chame m. Amen. Se konsa w fè lwanj tèt ou. Se pou w di, si m pa gen anpil pitit lan monn sa a, tankou w wè moun monn yo, se paske Bondye mete Lespri nan mwen. Amen. Se konsa pou w fè lwanj tèt ou. Men pinga w fè lwanj tèt ou avèk konesans ou genyen materyèlman. Non. Pa fè sa. Pa fè sa. Lwanj lan ou dwe fè espesyal. Se ak sa Bondye fè pou ou a. Se la pou w fè lwanj tèt ou. Èske w konprann? Paske gen anpil bagay ou te ka reyalize nan monn sa a, piske Bondye pa renmen, Bondye mete bon konprann nan ou, ou p ap fè l. Gen moun ki pa gen pitit. Li ta gen pitit, men si li pa nan yon pozisyon pou gen anpil pitit, li prefere pa gen. Kòman? La Bib la di, pinga san kretyen ap trennen nan lari. Wè? Bib la di, pinga san kretyen ap trennen nan lari. Li dwe fè pitit yon sèl kote. Se sa Bib la di. Nan moman sa a, m ta renmen w rete fidèl. M ta renmen ou rete fidèl. M ta renmen ou rete nan yon fòm. Jan Bondye vle l la. Jan Bondye reklame w la. M ta renmen w pran fòs. Ou menm ki yon ti jan mizerab. Si w wè w pa gen renome nan monn sa a, pa chaje tèt ou. Chèche konnen èske Bondye renmen w. Depi w gen Kris nan lavi w. Depi w gen Kris nan lavi w, wè, rete fèm. Menm si w wè ou pa gen renome, menm si w wè w pa gen valè. Bon ata legliz la menm, menm non legliz ou ye, si w wè w pa gen renome, gen de lè menm chan w bay, bon pafwa lè a toujou kout paske se ou k ap vin pran tou. Men nou pa di bò wifi a non. Menm temwayaj ou pa gen valè, paske se entèl ki gen temwayaj la, gen lòt bagay ki bon. Ale a kout la, kilè li fè la, kilè li fè la. Ah, mwen p ap ka, ou p ap gen tan. Pran kouraj, Bondye chwazi w. Amen. E pou fè yo wont. Tout valè ou pa gen konsa, e pou fè yo wont. Kenbe respè w. Levanjil se gwo mòn. Kote w ap viv nan vwazen an, kenbe respè w, pran pòz gran sitwayen selès ou. Renmen tout moun. Sèlman sèvi ak tout moun byen. Lè yo gen pwoblèm, anbrase yo. Fè ran sosyal, sèvis sosyal avè yo. Pa pran pòz. Men pran pòz levanjil ou se moun de byen. Epi m kwè Bondye ap pran swen w. Tout kote yo meprize w, Bondye ap chame w. Ou manke ka achte bèl rad pokipo, Bondye gen pou reklame bèl rad pou ou. Amen. Yo pa t envite w nan zafè yo paske w pa gen kostim. Gade, gade. Gon lè, alelouya, m ap di sa kòm an dènye. Amen. Gon fanmi ki t ap marye. Gon fanmi ki t ap marye. Bon, se yon fanmi mwen. M p ap fè pèsonalite pou moun pa konn kiyès. Lè maryaj la fèt, e yo pa envite moun. Bon, yo pa t envite moun. Yo pa t envite moun lakay yo. Tèlman se yon gwo maryaj. Yon fanmi. Fanmi pwòch. Nou pa pote siyati a, se pou yon rezon. Yon gwo maryaj! Ay, ti bozò, bagay. Moun lòt kote ap antre, gwo kostim, gwo deba machin k ap antre. Nou tande tout bagay ap fèt, men nou pa prezan. Paske yo di anndan maryaj la gen de desepsyon. Nou rete dousman. Nou rete dousman. Yo pa envite nou. Yo pa envite nou. Men kounye a m vin ap kontwole. M vin ap kontwole konbyen gen Jezi nan yo. Zewo. Alelouya. E si yo te envite m pou m ta bay bon si. Bon, te m pa di tout bagay. Yo pa envite m. Alelouya. Yo pa envite m. Yo pa envite m. Sa e gwo bagay k ap fèt. Men m vin kontwole m gwo moun pase yo. Pa gen youn nan yo k kwè nan Jezi. Amen. Kounye a m kay prezante devan w, m ka di men sa pou fè si w bezwen lavi etènèl. Kèlkeswa ras sosyal ou. Kenbe fèm, Bondye chwazi w. Mizisyen, kenbe fèm. Manm legliz, kenbe fèm. Gwoup koral, kenbe fèm. Ou menm ki soti nan Manwèl, e kenbe fèm, yon jou sa va chanje. Pa dekouraje, kenbe fèm, kenbe fèm. Gen Jezi pase tout bagay ke lemonn ta ka bay. Pase pou m ta wa nan yon gran peyi. Lè peche m ta fè soufri. Gen Jezi. Pase tout bagay ke lemonn ta ka bay. Bondye beni w. Amen. Aplodi silvouplè.